Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou tout Ayisyen. Ayisyen ki sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Nou salye w sou chanèl sa e nou salye chak grenn moun ki abòne pou ankouraje nou avèk chanèl la. Nou ankouraje ou menm ki kwaze nou pou la premyè fwa sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. E si ou renmen travay ke n ap fè a, ou va ankouraje nou pou rantre nan gran famiy sa a avèk yon abòne. Se anpil remèsiman ke nou va voye pou ou pandan ke w ap ede n fè chanèl la rive pi lwen e fè tout moun rive tande vwa Ayisyen nan Sendomeng. Men nouvèl ke n pote pou ou jodi a sou chanèl la. Ayiti, koze kidnapin nan toujou pi rèd nan peyi a. Sa pa ka rete pou n pa devwale l. Yon jèn timoun, yon elèv lekòl ke yo kidnape, e sa mete dlo nan zye tout manman pitit ak papa pitit aprè yo te fin touye l, jete l nan fatra. Nou pral ba w nouvèl la an detay sou chanèl la. Men jounal la an detay sou chanèl pa w la. Ayiti, jan nou di w la, koze kidnapin nan vin rantre pi rèd toujou nan peyi a. Mezanmi, manman pitit ak papa pitit oblije dòmi yon je ouvè, yon je fèmen. Lè pitit yo sòti, yo pa genyen tèt yo poze, paske yo pa konn kisa k ap pase, èske l ap rantre ankò nan kay la. N ap mande prezidan peyi a, ansanm avèk otorite jidisyè yo, avèk polis nasyonal la, pa dòmi lajounen kou lannwitan, mezanmi, pou nou pote plis sekirite avèk peyi Dayiti ki tonbe nan yon gwo tchouboum ki se ensekirite a. Mesye Prezidan Jovenel Moïse, li senpatize l avèk fanmi elèv sa ke yo te kidnape e yo te fin pa rive asasinen l nan jou ki te 21 oktòb la, ki se Eveline Sincère, yon jèn matmwazèl. Prezidan ayisyen an, Jovenel Moïse, eksprime solidarite li pou jèn fi sa yo te rive kidnape e asasinen l. Yo ki fèt, e gwo asasinay sa ki fèt sou Eveline Sincère jou ki te 29 oktòb la. Yo te jwenn kadav li nan premye novanm nan la, dimanch, yè dimanch premye novanm nan, yo te jwenn kadav li nan vil Dèlma sou yon pil fatra. Mezanmi, ak ki kè moun sa rive tiye yon jèn matmwazèl konsa, ki se avni peyi a, ki pral petèt demen vini kèlke choz nan peyi a, epi yo pran l, yo jete l sou yon pil fatra aprè yo te fin tiye l. E n ap mande ou menm tou ki se manman pitit ak papa pitit, ou menm ki se frè avèk sè, kòman ou santi zantray ou nan moman w ap tande nouvèl sa a? Ou se Ayisyen, ou gen fanmi w tou nan peyi Dayiti, nou kwè ke tout Ayisyen pataje senpati yo avèk fanmi Eveline Sincère. Atravè tout rezo sosyo yo, sou kanal Twitter Mesye Prezidan Jovenel Moïse, li endike ke atwosite sa a yo inaseptab nan peyi a. Kòm yon papa, mwen pwofondman choke pa kidnapin sa a, ki te fini pa rive acheve avèk asasinay yon jèn ti etidyan, Eveline Sincère, ki se yon avni pou peyi Dayiti. E nou tande deklarasyon Mesye Prezidan Jovenel Moïse, nou pral prezante ou sa ke li pale sou kesyon Twitter li. Men ki se diferan avèk Prezidan Luis Abinader, ki te fè aparisyon l yè dimanch lan a 3 zè lakay manman yon jèn timoun 5 an ke vòlè telefòn te rive tiye l nan tèt. Yon tifi ki gen 5 an nan Los Alcarrizos, e mesye prezidan Luis Abinader lan te deplase li menm pèsonèlman avèk kò sekirite li ale lakay e timoun nan, manman timoun nan ak papa l e fè gwo deklarasyon, pwomèt yo pou li akonpanye yo, ede yo jiskaske sitiyasyon lavi yo amelyore. E li te fè deklarasyon ke yo pap tolere zak sa yo nan peyi a. Yo pap tolere bandi sa yo k ap simaye latèrè avèk dlo nan zye fanmi yo nan peyi a. Se sa menm li te deklare. E atwosite sa yo, yo entolerab, daprè prezidan Jovenel Moïse. Yo entolerab anndan ti peyi sa a. Lapolis ak otorite jidisyè yo gen yon sèl opsyon, mete bandi yo anba kòd. Omwen eseye wè si n kapab mete bandi yo an danje, li te ekri daprè medya yo nan peyi sa a. Yo te kidnape jèn fi sa a nan dat ki te 29 oktòb la. Bandi yo te rive mande 100 000 dola, 100 000 dola vèt, 1000 dola, 100 000 dola papa Sam nan, ou tonton Sam nan, jan yo di l la, pou libere jèn etidyan sa a. Alò nou va konprann, pitit yon malerèz pou yo mande 100 000 dola, sa vle di ke kidnapè yo te deja gen nan tèt yo pou yo ansasinen jèn fi sa, pou yo te rive tiye li, paske yo te gentan konnen menm gouvènman peyi Dayiti a pa gen 100 000 dola sere. Sa vle di ke si yo mande yon pitit pèp la 100 000 dola pou libere Evelyn Sincère, sa vle di ke yo te gentan gen nan plan yo pou Evelyn pase pa lamò. Aprè negosyasyon kidnapè yo avèk fanmi etidyant la ki se Evelyn Sincère, yo te rive tonbe dakò nan 15 000 dola, malgre yo pa t wè kote kòb la ta pral sòti. Men sa pa t anpeche yo asepte pou yo bay 15 000 dola. N ap mande w sou chanèl pa w la, si ou renmen enfòmasyon nou yo, pataje videyo nou yo avèk tout kontak ou yo. Sa se yon mwayen pou ede chanèl la avanse pi devan e fè plis moun fè konesans avèk chanèl la e fè anpil moun tou rive konnen, dekouvri enfòmasyon ke n ap bay yo. Nou p ap kite enfòmasyon yo kache. Depi yo tonbe nou di w ke n ap gaye l. Se sou chanèl pa w la ye, kite yon kòmantè pou nou avèk yon like ou mwen ke abòne a chanèl la pou kapab jwenn tout enfòmasyon nou yo. Avan ke yo te, lè yo te fin negosye 15 000 dola ameriken avèk kidnapè yo, yo te a la rechèch ki kote y ap jwenn lajan sa a pandan ke yo t ap degaje yo e kout ke kout pou yo te rekipere 15 000 dola ameriken. Avan menm yo te remèt kòb sa a, yo te gentan jwenn Eveline sou yon pil fatra mouri sou zòn Dèlma nan Pòtoprens. E sa te touche e popilasyon ayisyèn nan, e sa te mete an tristès manman Eveline ak papa Eveline e fanmiy lan. Sa te touche mesye prezidan Jovenel Moïse pou l te ekri sou kanal sou kont Twitter li, e kòman li konpati e tristès la avèk fanmiy lan. Men nou pa wè kote li te di l ap ede yo omwen l ap akonpanye yo an se sans. Men kanmenm, e mesye Luis Abinader li menm li e pwomèt fanmi sa pou li akonpanye l jiskaske sitiyasyon lavi yo chanje. E ki p ap totalman e yon solisyon paske tristès yon fanmi mezanmi nou pa bezwen di w kòman sa ye. Nou pote senpati nou sou chanèl la avèk e fanmi Eveline Sincère ki totalman atriste pa gran doulè sa. Ou sou chanèl pa w la, pa bliye chanèl sa se chanèl pa w li ye, abòne avèk chanèl la e pataje videyo nou yo. Nou ale, nou va wè ankò pou yon lòt enfòmasyon. Nou la pou nou ba w tou sa k ap pase sou tèritwa ayisyen avèk dominiken e menm entènasyonal yo.